Tonton. Bonswa, matant. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen, kòman moun yo ye? Tout moun anfòm, wi, e moun pa w yo? Nou byen, gras a Dye. Nou pa pi mal, non. Ok, mwen renmen sa. Mwen, ou konn fason sa, mwen renmen lè nou byen. Sa vle di nou pa gen pwoblèm. Lè, e pa konsa? Tankou lè nou byen, tankou nou pa malad, nou pa bagay. E pa fason sa? Wè. Oh. Sa bon. Byen. M pa t fin konfime nèt. Fason, tankou lè ou byen. Se fason lè ou pa malad bagay. E konsa? Men wi. Men se sa wi, lè ou byen, depi ou pa malad, ou pa gen doulè, ou byen, wi, ou pa santi ou fè doulè, bon, ou byen. Oh. Se, gen bagay lè w timoun, ou p ap konnen yo, non. Bon, kilè w bezwen konèt li la, non? Kounye a w bezwen konèt sa la, non? Wi, wi, matant, ou konnen. M pa t, ou konnen, m pa t al lekòl pou sa. Ah bon, enben, ou pa t al lekòl pou sa. Sa pa bezwen pou al lekòl pou sa, non. Pou konnen lè. Depi toutan w an sante, toutan w an sante ou byen, depi w gen sante ou byen, e lè w malad ou bay. Depi w an sante, ou byen. Bondye fè w pa malad. Menm si w gen ti doulè anndan w k ap domine w, men Bondye fè w pa kouche sou kabann lopital, ou byen. Wi, nou byen. Ok. M renmen sa, wi. Epi m pa t janm konnen, non. Wi, m ap pran la. Pou kisa w te rele m la? E pou sa w te rele m, boy? Non. On bagay m ap di w, wi. Voye non w konplè pou mwen a tout nimewo telefòn ou. Hein? Voye non w konplè pou mwen a tout nimewo telefòn ou. Voye non konplè pou mwen, e vre? Ou bezwen al mete m sou bagay chay, non? Poukisa? Voye non konplè, boy. Poko, matant. Lè ou jwenn yon mesaj konsa, yon moun ki di w konsa, voye non w konplè ak tout nimewo telefòn ou, a kisa w panse? M ap pran priyè, wi, m a gentan pale avè w, paske yon priyè m konekte la, yon priyè se 5 è pou 7 è. Se nan priyè a nou ye la, matant. Ou wè sa m ap fè a la, Jezi renmen. Ey, ban m al pran priyè m tande, m ap voye ale, wa rele m ankò. M ap fin pran priyè m, men m ap. Ou prank! Matant Alix. Matant Alix. Matant. M poko tande priyè a, e pa priyè ou bezwen tande boy. E pa sa matant. Bon nou poko fin pale matant. Ou pa di m kòman prank lan rive sou ou non. Sa m bezwen di w kòman prank lan rive sou mwen fè? Ki prank sa nan? Ayayay! Ayayay! Ok la matant a konpe. Matant. Ma mwen. Matri. Matant a bon pa pale.